Bro, bro, PDG a Wad, sa k pase, sa k pase, sa k pase, kòman sa ye menm? Wad Multiservice, Mano Production, nou konn sa l ye deja. Kè sa n panse la, moun ki al, ki t ale Chili yo, anpil ladan yo retounen. Èske se yon bon bagay yo fè oubyen yon bagay ki mal yo fè? Pou mwen menm, pi gwo bagay ki mal yo fè. Paske e pa blag m ba ou, se dyaspora ki te pase ni pa rakèt, ki travèse yo ale nan lòt peyi yo, yo te esplike yo ki mizè yo te pase. Yo t ap chache konnen, yo ale nan lòt peyi a pye, yo pa t ap tounen Ayiti. Kòmsi majorite sa te tounen Ayiti, yo te rele yo fè biznis pou yo. Si se pa sa, yo pa t ap retounen Ayiti. Se pa blag m ba ou. Pou mwen menm se pi gwo mal yo fè tèt yo. Oubyen yo te gentan voye fè gwo. Oubyen nan kòb Petro Caribe a, papa yo te vòlò ladann, yo ap jwenn, yo ap jwenn lè yo rive Ayiti. Se pa blag m ba ou. Yo ap jwenn travay pou yo fè. Apre sa, w a tande, w a tande, w a tande. Yo ap bezwen pou yo tounen Chili a pye ankò, yo p ap kapab. Tande, apre sa, pandan yo Chili a, m konnen gen plizyè peyi yo te ka al a pye. Tankou, Paragwe, Ajantin, Kolonbi, Ekwatè. Atò Miyami yo te ka al a pye kote yo ye Chili a. Brezil. Sot Chili pou Brezil, sa depan kote w pase a, on nwit sèlman. Gen kote menm w ka fin fè nwit la, sa depan kote w pase a. Imajine, moun yo rive Chili, yo retounen, epi kèlkeswa kote w rive a, w te ka travay. Monchè, pou mwen, PDG Wawa, pi gwo tenten moun yo fè, se Ayiti yo retounen ankò a. Kòmsi pi gwo ankò, yo gen travay. M panse papa yo ap travay nan gouvènman ki te kenbe kòb Petro Caribe a, ki te vòlò kòb la, monchè, lè yo rive, m panse yo ap jwenn nan kòb la, e poutèt sa yo retounen. Pa gen pwoblèm. N ap pale, tande. Moun ki retounen Ayiti yo, n a gade pou nou wè si yon byen nou fè oubyen mal nou fè tèt nou. Kòmsi dyaspora ki te nan lòt peyi yo pa janm esplike nou ki mizè yo te pase, tèt sa nou retounen. Nou rive Chili, nou retounen vre. Dyaspora ki Sendomeng yo k ap pase mizè ap tchake anba kout manchèt yo pa retounen. Imajine nou menm ki Chili. Nou te ka ale Ajantin a pye, ale Kolonbi, Irigwe a pye, depi w rive ou pa t ap pa travay. Kèlkeswa jan n te ye a, ou t ap travay. Lè w te rive Irigwe ou t ap fè yon refijye. M pa bezwen di w jis Irigwe menm. Brezil, depi w rive Brezil, m pa ka konpare Brezil avèk okenn peyi la nan mond lan, m pa kache di w. Pou tan Brezil, sa gou anpil. Anpil respè pou tout dyaspora ki konnen poukisa yo kite lakay yo. E anpil love. Ou menm ki te rive Chili w retounen, m ap di w si l bon pou ou w a wè l, men si l pa bon pou ou, w ap wè l. Sa ka la ka wè l. Tèt sa jan w tande l la. Anpil respè pou tout dyaspora ki konnen kòman lakay yo ye. Menm lè w te kite lakay ou pou bon, w te kite l pou mal, depi w kite lakay ou, se yon lòt vizyon l ye. Ayiti, y ap fè pon ba nou, y ap di nou se wout anlè. M panse nou wè kisa wout anlè a. M panse kounye a la, nou pral pase anba pon pou wout anlè. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Dyaspora Chili m yo ki pa retounen yo. M ta swete nou, moun ki te bay non nou pou nou retounen an, nou pran wout la a pye. Menm lè nou fè 5 jou nan wout, nou vin Brezil. Nou vin Brezil a pye. Epi yon lòt bagay a pye, tande. Yon lòt bagay, yon lòt vizyon. Dakò? PDG Wawad, nou lage wi. Bòn sware, ke Bondye pwoteje nou, anpil love. Big up pou ou. N ap pale. Sa ka la wi Ayiti. Big up.